Bonjou, bonswa tout moun. Tou depann de ki kote w ap gade videyo sa, epi a ki lè tou w ap gade videyo a. Pou moun ki pa konnen m yo, mwen se Mozart Saint Fleur. Mwen soti nan yon lokalite yo rele Petite Brésilienne, Benè. Aktyèlman, m ap fè yon metriz an sosyoloji, parcours problèmes sociaux et enquêtes sociologiques à l'université de Limoges, en France. E mwen byen kontan jodi a pou m fè ti pale sa ansanm avèk nou, paske nou konnen depi byen lontan, Ayiti ap fè fas a yon ansanm de pwoblèm. E malerezman, pou yon rezon ou pou yon lòt, jeneralman se de jounalis, de direktè dopinyon ki yo menm la pou bay pwendvi yo sou yo. E nou konnen nan kèlkeswa sosyete a, diskou syantifik la li jwe yon wol fondamantal. Men malerezman an Ayiti tel n'est pas le cas. Donk nou kreye chanèl YouTube sa, se nan sousi pou nou menm antanke sosyològ pou nou bay pwendvi nou sou ansanm de fenomèn k ap travèse sosyete ayisyèn nan. E fò nou di w tou, se pa sèlman diskou sosyolojik la ki genyen, ou menm antanke psikològ, travayè sosyal, kominikatològ, filozòf, lengwis, ou gen patisyon pa w pou w jwe tou nan konpreyansyon fenomèn k ap travèse sosyete ayisyèn nan. Donk deja, mwen envite nou abone a chanèl YouTube la pou nou pa rate anyen, paske nou genyen pou nou vin avèk yon ansanm de tematik pou nou travay, pou nou eksplike, pou nou chache konprann epi analize nan jou k ap vini yo. Deja, nou di w mèsi paske w ap abone epi w ap pataje videyo a pou li kapab rive jwenn anpil moun, moun ki malerezman pa konn ni li ni ekri, ouzwens moun ki konn li e ekri men ki pa gen tan, men ki gen aksè a yon Android pou l kapab li menm tou gen aksè ansanm avèk diskou sosyolojik ke nou pral bay sou yon ansanm de fenomèn sosyal k ap travèse sosyete ayisyèn. Deja, mèsi e a la pwochèn.